fi a, yo fè n konnen fanm se ka jou, li pa mal pou prepare. Men nou menm tou etan pitit n ap leve, fò n ba yo bon edikasyon. Amen. Edikasyon e Bondye k ap bay li, paske Jozèf pa t leve a papa l, li pa t leve a manman l. Paske nan 16 an, li fè tout tan l ann Ejip, se lè a ou t ap di konsa, kòman l te fè jwenn paran l pou l leve l? Men Bondye te fikse sou li. Alelouya. Jozèf te yon benediksyon. Li rive nan prizon an benediksyon. Li rive kay Potifa benediksyon. Li te lakay papa l benediksyon. Alelouya. Ebyen kounye a ou sot Sendomeng benediksyon, ou rive Brezil benediksyon, ou rive Chili benediksyon. E ou pou gen benediksyon la, la ou. Amen. Amen. Legliz la. Ki pwoblèm? Gade se pa t ann Izrayèl, gade se pa t ann Izrayèl pou Jozèf te yon kèlke choz, men l te vle l kèlke choz ann Ejip, kote moun ap sèvi dyab, kote moun, gade, ap sèvi zidòl, paske Bondye pa bezwen konnen, men kote w rive a ou beni li ba ou kòm eritaj. Se pa afè de peyi k peye chè, se pa yon peyi k pi bèl, men se kote Bondye vle w la w ap beni. Amen. Amen. E gen moun k ann Ayiti, menm kan w mèt peye l lajan l pa p vwayaje. Amen wi. E paske w pa yon benediksyon. Jozèf, yon jenn gason 17 an, e lè l rive ann Ejip, li pote Ejip la sou do l, li rive premye minis apre Farawon. E konbyen etidyan ki te genyen ann Ejip? Te gen anpil etidyan. Amen, amen. E pa t Jozèf ki te pi konn li, e m pa kwè Jozèf te gentan konn li, paske se nan bwa, nan bwa, nan pase mizè. Yo chanje mouton. Alò, kote esklav te gentan konn etidye, ou menm ou gentan etidye, ou pale fransè, ou pale kreyòl, ou pale anglè, ou pale espanyòl, kounye a menm laten ou pral pa pale. Lè a rive pou jenès la konnen li se yon pyès enpòtan nan legliz, se pa sèlman vin bat men. Depi mesaj pral preche ou pran yon dwa, ou ale ou fin jwe mizik la ou pran yon dwa, ou ale. Alelouya! Nou mande pou pastè yo reveye yo, veye jenès la. Si w pa ka patisipe nan sèvis la ankè, pa jwe! Ret lakay ou. Al manje patat, al manje vyann. Lakay la pa manke, li pa manke diri, li pa manke vyann. W ap travay 2000 reais, w ap touche, kòb ap antre, yo ba ou tikè alimantasyon, ou pa manke anyen, ret lakay ou. Manje. Si w pa vin chèche Bondye, ret lakay ou. Kounye a moun pa fè jenès konfyans ankò, paske yo di w jenès la woy, depi w pale de entèl, entèl te gentan konnen ay, entèl mwen menm, lòt la di entèl, alè lè konsa yo rete la. Ou oblije yon moun sòti byen lwen pou vin chèche w paske moun nan zòn nan pa vle w. Se lè w di gade, twòp moun konnen w, depi w pase yon mennaj, de mennaj, di a ou pa premye men ankò, ou dezyèm men. Jenès la pa menm dezyèm men, l katriyèm men, senkyèm men, li sizyèm men. Alò pran li pa dirab, li pa bon menm, paske l pèdi bon sans li. Ay, ay, ay. Ou pa bezwen fè yon pakèt moun, ou pa bezwen fè gran bagay pou moun wè w, ni pou Bondye wè w. Pakèt moun wè k la ap rete nòmalite yo, avèk ti cheve grenn yo, avèk ti koulè natirèl yo, tout moun fin douke. Douko kounye a, gason douko, fanm douko, timoun douko. Alelouya! Joseph te rete menm jan, menm Joseph. Amen. Pa site non, non, non. N ap pale de lajenès. Antanke Joseph, yon jèn gason 17 an, n ap pale de lajenès. W ap gade moun nan menm ri a pa bon paske li douko. Figi l jòn, bouch li nwa. Tout ponyèt yo nwa. Jenou yo nwa. Jezi! Ou wè, wè gare dwat, se sa fè Bondye pa pale avè w. Bondye pa jwenn yon jenès ki pou reprezante l. Bondye bliye w, e pa konsa l te vle. Tout gwo mèvèy ki fèt yo se jèn gason. Lè twa jèn Ebre kanpe devan wa Nebikadneza, yo jis pa bese devan l. Alelouya! Estati an lò a. Yes! Yo di, gade, menm ke Bondye m pa vin delivre m, mwen p ap P ap desann. E pa moun k ap chache Bondye non la. E lè 3 zè, Ebre. Gloire à Jésus. Oui. Jezi. La nou bezwen Jo, Joseph. Nou bezwen yon Timo, yon Timo. Timote. Paske nou rive yon moman nou pa konn kisa pou n di ankò. Levanjil la fin preche, men moun yo rete pi egare. Yo di depi w di yon moun egare, se la Bib ki di l wi. Jenès, pran konsèy. Pwovèb di gade pran konsèy. Koute granmoun nou. Li gade pran konsèy yo kòmsi se te yon mont, kòmsi se te yon bag, kòmsi yon kolye pou l pa tonbe. Kenbe konsèy yo. Gen pou wè lè yo rive, yo pral boukonnen. A sa entèl t ap di la, m pa bezwen mwen menm etap sa yo m pase yo deja. Yo pa fè m, yo pa fè m pè. Paske m se yon benediksyon. Mwen menm m pa gen kote m vle manyen pou m pa jwenn manje pou m manje. M pa gen pwoblèm pou m al vann nan lari a pou m gen la, pou m gen ti kòb pou m manje. Paske nou dwe travay avèk Suè nan fwon nou. Amen. Lajenès se pa nan Nouvo Testaman sèlman, men l kòmanse nan Jenès ata Apokalips. Amen, amen. Oh non, sa se bagay nan Ansyen Testaman an. Kounye a se nan Nouvo Testaman nou ye. Men kounye a se bagay modèl. Men wi, se mwen m pa bezwen konn nou mèt modèl, men pa nan legliz Bondye a. Amen. Menm ke gen jenès, wè moun pa santi jenès la. Zèl yo kase. Bon, si w te pran tout tou sa yo pou pran premye tou, dezyèm tou, twazyèm tou. Yo pran nèg la, e lè yo retire vye Alvarez la sou li, mwen, se pou mwen, analiz mwen fè se toutouni l te ye wi. Oh bon, yo retire Alvarez la sou kisa k sou li ankò? Lòt la pa t gen frekan sa non. Esklip, bout chòt, pantalon, kòl. Yon vye rad tou dwat wi. Mwen panse nonm sa se toutouni yo mete l pou wè Jezi kapab sakrifye l men Bondye pale nan tèt li men li di non poko lage nan fi a. Alelouya. M konnen gon jèn fi nan zòn nan kote m soti, m pap site tout non an non, men m ap site yon ti kal ladan l. Li gen yon dam ki rele Makila, li te renmen yon jèn gason tou pre lòt bò a, m pa bezwen site non an pase non an koni m pap di l. Misye gen lè al mande l kichòy. Lè w renmen yon jèn gason, ou poko marye avè l, li pa dwe vin mande w kichòy. Ou pa machann kenèp. Alelouya! Moun nan poko renmen avè w, ou gentan vire. Oh, oh, sa l ye la? Kenbe karaktè w jenès. Paske w ap soufri aprè. Paske m te vle, m te vagabon, m te vagabon, kounye a m vin jwenn Kris, mwen se yon lòt moun, yon sèl mennaj, yon sèl madanm. Paske sa m reyalize gon pakèt jèn gason, yo gen espri bouk kabrit, yo pa pran jèn fi a pou yo pa fon kou, yo pase la yo fon kou, yo pase la yo fon kou, yo pase la yo fon kou. Nou rele lespri bouk kabrit, paske bouk kabrit ki gen anpil fanm. Eskize m, m make sa atè paske, lajenès nou sèl men, mennaj, e ankò l pa lajèn fi ankò, konnen ki moun li ye. Ay si w byen konnen manman m te lougawou, ou pa renmen avè l. Paske gen pitit yo depi nan kòman nan grandi manman fè l lougawou nan penyen tèt li fè l lougawou. Gwo bagay m ap di w la, m pa konn kote l soti, men gran bagay depi timoun nan leve li eritye pa paran. Se pa Bondye k met men sou li, ou pral marye a yon lougawou. Pa avè l m ap pale non, a jenès lòt peyi yo m ap pale. Jenès sa se yon jenès pur, li priye, li nan sèvis de priyè, li nan etid, lè mesaj la ap pale yo chita. E pa nou menm non. Isit la nou pa gen moun sa yo. Gade, yo mennen Estè nan yon fèt ki t ap fèt. Estè, antanke yon jèn fi ki leve ak kouzen li, gade, li tèlman, li serye, li mache sou tras la. Gade, li pa mete, men li pa konplike bagay yo, li mete tèt li grenn. Men gen yon pakèt Jezabèl ki vini devan wa Asireyis, m kwè. E gade, yo tonbe mache, m pa konnen, tras jipon blan deyò pou wè si yo ta tonbe wa, yo pa kapab. Estè pase, maintenant, voici ma femme, gade, mete l apa pou mwen, se avè l m pral marye. Si yo t ap fè yon triyay, se t ap yon bon jèn gason sou Bondye, li t ap al fè yon triyay, ou t ap pase anpil tan pou w jwenn yon fi, wi zanmi. Kòm nou marye, se pou foli nou marye, nou bezwen kouche paske fredi a di anpil. Mwen, m konn ap bay blag a madanm mwen, m di si m t ap marye kounye a, m t ap chache yon pèsonaj mwen m marye. Madanm mwen di kiyès ou t ap pran? M di gade m t ap al dèyè madan Dori, manman Dorilèz, ki pa nan afè moun, ki pa nan afè moun. Jezi! Se yon blag wi, m di se yon blag m fè a madanm mwen, men kiyès ou t ap pran konsa? Pa egare monchè. Chache, gen moun ou mèt wè l granmoun, gade, gade l pouse zepòl, gade l, gade l pouse kòn, ou p ap ka ret a. Pa ka ret avè l. E menm jan avèk jèn fi yo, ou mèt wè yo la, mete rad tonbe sou do pye yo, gade, gade se pi devan w a wè ki moun yo ye, w a konnen kisa yo posede anba men yo. Oh, souple. Jèn fi kenbe kara, kenbe dini. Pafwa jèn fi a, li jèn vre, men tete l prèske tonbe sou vant li, poukisa? Vagabon woule tete l twòp. Kounye a ou vin gen ou vin gon sak pay. Ou pa gen ti tete ankò non, gon sak pay. Pase twòp men, twòp men madichon man, manyen. Gade, Jozèf rive yon moman, gade, lè li menm a Mari, yo bay li, Mari ansent, li pral, li, gade, li pral fè yon ti gason. Jozèf santi l boulvèse, paske l di l potko janm antre nan relasyon avèk fiyanse. M pa di madanm paske l pa t madanm, e nou konnen fiyanse, wi, fiyanse w fiyanse, nèg la pa dwe al dòmi lakay ou, sa l dòmi lakay ou. Makila sa te bay jèn gason yon dwèt sandal nan pye li, pès nan figi l. E gen moun k ap di e maledve, e si m ta wè l, m ta an konvèsasyon, m t ap peye l yon ti kòb. M t ap, lè l ta fin, m ta di poukisa, m t ap di, paske jèn gason te vin mande w goute, ou te ba l yon kalòt, ou te ba l yon kout lasandal. Mwen pa t viv li, men se yon moun ki di m. Men m ta prale, m t ap di yo, di mwen, ou ba yon kout pla sandal nan machwè, m ap peye w ankò. E si m ta jwenn yon jèn fi k bay yon nèg yon kout pla, yon kalòt nan figi, eben m ap peye l paske e mande l vin mande w. Ou pa dwe fè l an maledve, men si l vin mande w, ou kapab ba l yon kalòt, se pou w ba l yon kalòt menm. E Jezi p ap mache avè w, ou derespektan, ou pa konnen machann siwo l ye, ou vin mande l pou l goute kareman. Kounye a lè w fin goute, ou mache fè moun pou li, ou di entèl, entèl, sa vle di entèl pa bon, e paske ou menm ou gentan fin pase, se ravèt ou ye, ou niche w ale kite pou lòt la. Gen anpil moun ki manje manje ravèt, wi, yo pa pale, yo manje anpil manje ra. Ou ka, lè w kite manje w, ou pa kouvri li, lè w pati ou vin nan kay la, pou fè konn konbyen ravèt ki te pase, paske ravèt la pa fè gwo tras. Jèn gason Ravèt la pa fè gwo tras, li pase sou manje a. Gen jèn gason k mechan tou wi, frè Nasis. Ay! Ou fè lavi, li ta vle nou malere, li ta vle nou tèt zòtèy parèy li pran, menm kan ou menm se yon kou w ap fè vre, men ou konnen li t ap jwenn yon lòt pran, men ou menm ki madichonnen nan, nèg la di, li ta entèl, li ta Jak, li ta Pyè, li ta Lwi. Wè kounye a pou yon jèn gason marye an Ayiti, m pa konnen si se konsa, yo voye al moun nan al fè kisa yo rele yon tès, m pa konnen yon tès. Mwen ou konnen m pa filozòf, m pa ka di byen mouvman gen jeneral. Yo fè l al fè yon tès pou yo wè èske l pa t ansent deja, si li pa yon moun ansent yo pral marye. Pi fò jenès kounye a e ansent yo marye wi. Paske yo konnen yo pral marye, yo tou konnen, yo di non, kounye a nou pral marye, nou pa gen pwoblèm la, nou ka fè yon ti bagay. Pastè a p ap konnen, epi twò to fè yon ti kras la, l tou ko, li fè yon gwo kras kounye a, paske yon ti kras, li fè yon gwo kras. M pa gen pwoblèm avè w pi paske mwen menm mwen te konn vagabon, mwen menm m te konn fè vagabon men kounye a m di w chanje vire, vire fas ou vè Bondye. Jenès la gate mezanmi. Oh oh. Kounye a la jenès nan tatou la wi, anpil jenès la gen legliz ouvri, anpil wi nan legliz blan yo, m pa konn si ayisyen fè l tou. Anpil jenès se tatou kounye a kap pale. Tatou nan ponyèt, bò tete, nan dèyè. Depi ou wè ou di men ni men Jeza. Gen kèk bagay ou pa bezwen Bondye di w li, ou gentan wè men Jeza, men Jezabèl la. E ou pou al fouye tèt ou. Paske Bondye ba nou limyè, ba nou de grenn je. Lè ou rive nan twou a pou pa lage pye w la. Paske si m ap ankouraje yon moun pou fè bon bagay, fò m di w mwen menm m te nan yon move sitiyasyon. M konn pase mizè. M te gon frè mwen, yo ba l achte yon ti bolo pou mwen, madanm mwen pa konn vle m di sa. Li di non. M al achte ti bolo pou li, li pa jwenn, li pran kòb li, li manje. Mwen menm m ale, m ale, m ale, rete kay yon parenn mwen. M te gen yon setan konsa, e m ale pyè a, pyè atè, m pa gen pwoblèm. Paske nou p ap rete esklav tou. Toutan. Nou p ap rete prizonye tou. Toutan. Amen. Bondye beni w. Pase yon bon jounen. Glwa a Dye.